Frè m ak sè m yo, mwen salye nou e mwen kontan avèk ou yon fwa ankò pou m prezante w yon lòt videyo. E videyo sa a pral pale de sitwayènte. E pou ki rezon sitwayènte? E nou reyalize ke e nou menm Ayisyen, e majorite dè fwa, e nou soufri de yon kriz didantitè e oubyen yon kriz de sitwayènte. E nou kwè anpil moun pa rive konprann e kisa vrèman ki e yon sitwayènte ye. E gen moun ki konprann ke se yon bagay ki gen rapò avèk karaktè yon moun, men ki pa e toutafè baze sou karaktè yon moun. E kisa sitwayènte ye? Pa egzanp, se yon moun ki fèt nan yon peyi e li nòmalman, majorite dè fwa, pote sitwayènte peyi sa. E pa egzanp, si w fèt an Ayiti, manman w se ayisyen, papa w se ayisyen, otomatikman ou fèt an Ayiti, ou se yon sitwayen ayisyen. Men se pa yon bagay ki gen pou wè avèk pèsonalite yon moun oubyen karaktè yon moun, majorite dè fwa. E nou rele tip de sitwayènte sa a yon tip de sitwayènte natirèl oubyen idantitè kiltirèl. Men ou gen sa ke yo rele osi e yon sitwayènte adoptif. E kòmsi lè w al viv nan peyi yon lòt moun, nan yon lòt nasyon, yo gen dwa ba ou yon sitwayènte adoptif. Oubyen adoptif, se youn nan rezon pou idantifye w etanke yon moun k ap travay, k ap fonksyone nan peyi sa a, e pou fasilize w sèvi ni peyi pa ou, ni peyi sa a mye. Donk, yo kapab ofri w menm dwa avèk yon sitwayen ki fèt nan peyi sa a. E lontan avan 1961, e te gen yon kriz idantitè, e kote anpil moun t ap soufri de yon kriz idantitè, yo pa t kapab gen dokiman paske yo pa t gen yon kote definitif ke yo anrejistre, ke yo fèt. Pou ki rezon te gen moun ki te konn fèt nan bato, gen moun ki te konn fèt nan tè etranje, pa egzanp nan swa nan moman vwayaj yo, swa pou yon rezon oubyen yon lòt. Gen moun tou ki te konn fèt nan avyon. E moun sa yo te konn rele moun ki fèt nan avyon yo skyborn an anglè, ki vle di moun ki fèt anlè. Ou gen moun ki fèt nan bato yo konn rele yo tou waterborn, ki vle di moun ki fèt sou dlo. E ou gen lòt moun tou ki fèt nan tè etranjè, kote yo gen kèk peyi ki pa t konn vle aksepte moun sa yo kòm sitwayen peyi kote yo fèt la. Ebyen, yon gwoup de peyi te reyini pou yo te fè yon reyinyon pou yo wè kòman yo kapab rezoud pwoblèm sa a. E se konsa yo te vin sòti avèk kèlke solisyon. E Ameriken kòm yon peyi ki te plis jenere dan lè ka dimigrasyon, yo aksepte si yon moun fèt nan yon bato oubyen yon avyon ki anrejistre Ozetazini, moun sa a gen dwa pou l reklame sitwayènte amerikèn. Apati de moman sa a, si yon moun tou fèt Ozetazini, li gen dwa pou l reklame yon nasyonalite amerikèn. E si moun nan fèt sou dlo nan yon nenpòt ki bato oubyen avyon, ozanviwon Etazini nan yon distans de mwen de 22 kilomèt. Moun sa tou, li gen dwa pou l reklame yon nasyonalite amerikèn. E Kanada osi pa tèlman e difisil nan ka sa, e piske w fèt o Kanada, ou kapab genyen osi yon nasyonalite kanadyèn. Gen anpil peyi ki te aksepte li, men gen peyi jiskaprezan ki pa aksepte ke etranje pran nasyonalite yo. E se yon fason pou yo kapab pwoteje kilti yo, idantite yo, e ki pwòp a yo menm. M ap kapab ba w 2 peyi kòm egzanp. Ou gen Dube, se youn nan peyi ki trè difisil pou moun gen nasyonalite dubeyèn lakay li. E yo rete kwè ke se yon bagay ki pèsonèl a yo menm. E Lachin osi pa vrèman bay moun nasyonalite lakay li oubyen sitwayènte. E lè 2 peyi sa yo, yo ba ou sitwayènte, yo ka ba ou yon dokiman oubyen sitwayènte lakay yo, eksepte dan dè ka eksepsyonèl trè ra. E w ap wè tou, majorite dè fwa, yon chinwa pati l kite peyi l, yo pa fasil marye avèk etranje. Donk, se jis pou yo kapab pwoteje idantite kiltirèl yo. E menm si yo ta viv 100 tan ou plis nan yon peyi, majorite dè fwa yo toujou rete chinwa. Menm si yo fèt nan yon peyi, menm si yo gen nasyonalite peyi a nan men yo, menm si yo pale lang peyi a, menm jan avèk natif, lòt natif peyi a, yo toujou konsidere tèt yo kòm chinwa. E w ap wè endyen fè l menm jan an. E se trè ra pou w wè yon endyen marye avèk yon etranje. E se trè difisil tou pou yo fè biznis avèk etranje. Paske yo vle rete pwòp a kilti yo. Ki ta dwe menm ka pou nou menm Ayisyen. Paske lè ou se yon Ayisyen, manman w se Ayisyen, papa w se Ayisyen, keseswa rezon an, ou toujou rete Ayisyen. Menm si ou ta gen yon peyi ki adopte w, ki ba ou yon nasyonalite, ou toujou rete 100 pou 100 Ayisyen. E se pa pou san rezon, lè y ap idantifye yon Ayisyen ki fè pwogrè nan peyi etranje, pa egzanp, ou ta pran Michaëlle Jean, yo toujou di ke Kanadyen an di se yon Canadienne d'origine haïtienne. Dans le cas de Dany Laferrière, yo di se yon Ayisyen d'origine haïtienne. Ki vle di li pa chanje nasyonalite. Men li gen yon peyi ki adopte l, ki ba li yon dwa legal pou l fonksyone nan peyi sa a, menm jan avèk nenpòt ki sitwayen. Ameriken an rele yo Ayisyen Ameriken, oubyen Afriken Ameriken, oubyen Latino Ameriken. Ki vle di tit nasyonalite pa w la, ou pa ka pèdi l. Se yon bagay ki entouchab oubyen ki irevokab. Pa egzanp, ou kapab genyen yon nasyonalite etranjè, men kòm mwen sot di w, se yon dwa legal, men ki pa yon dwa kiltirèl, ki pa yon dwa natal majorite dè fwa. E, men si pa egzanp, w ap viv Ozetazini, ou fè yon pitit Ozetazini, ou se Ayisyen, papa pitit la, oubyen manman an, ni manman ni papa a toulède se Ayisyen, timoun sa a, legalman, l ap gen yon sitwayènte amerikèn, men, e natirèlman oubyen kiltirèlman, li rete Ayisyen. Donk se pou youn nan rezon nou wè anpil e Afriken Ameriken ki ap viv Etazini, ki santi vrèman yo pa konfòtab, ke peyi sa a pa konstwi pou yo, yo pa viv vrèman kilti yo, e yo deside fè de rechèch jeneyaloji sou ansèt yo, oubyen sa ke nou rele ADN ansèstral, pou yo rive detèmine pwofondeman nan ki peyi ke yo sòti, e ki ras ke yo apatyen avè l, e dèfwa yo konn sòti kite Etazini, y al enstale yo nan peyi sa a, yo al reetabli yo kòm yon nouvo sitwayen nan peyi, e m ta kapab di, kiltirèl yo, nan peyi ansèt yo. E ki ta dwe menm jan pou nou menm Ayisyen, nou, e sitwayènte kiltirèl nou, relijyez nou oubyen ansèstral nou, se yon bagay ki irevokab. Men pandansetan, yo bloke nou nan yon seri de sans, swa pou yo kapab fè kenbe politik peyi a an favè kèk grenn moun, yo panse ke nou menm k ap viv aletranje, nou pa Ayisyen ankò, men pandansetan, yo pran kòb nou, yo abize nou, e yo pa ede nou pou nou kapab envesti nan peyi a kòmsadwa, pou nou kapab kontribye nan relèvman e peyi Dayiti. E kòman ke w kapab nòmalman e reyisi genyen yon sitwayènte etranjè? E li mande yon long pwosesis. Tou depan de peyi kote w ap viv la. Chak peyi gen de lwa imigrasyon en pti pe diferan. E, pa egzanp, si w ap viv Ozetazini oubyen Kanada, nou konnen apre 5 an avèk yon rezidans pèmanant, ou kapab aplike pou yon sitwayènte youn nan de peyi sa yo. E o Kanada, l petèt pran yon ti kras mwens tan. E gen peyi tou ki kab mande w pou tann jiska 10 an avèk yon rezidans pèmanant avan ke w kapab aplike pou yon sitwayènte. Kisa sitwayènte a ye? Gen moun ki konprann lè w sitwayènte nan yon peyi etranje, lè w al prete sèman, yo fè w mache sou drapo peyi w la, oubyen yo fè w chire l, oubyen yo fè w boule l. Ki totalman fo. E gen yon bagay ke yo rele akò diplomatik. Lè w gen yon akò diplomatik avèk yon peyi, ou dwe respekte peyi sa a nan tout entegralite l. E keseswa rezon an, ou pa dwe pran drapo l pase anba pye, ni boule l, ni chire l. Donk, imajine w ke ou nan yon sal, w ap prete sèman pou yon sitwayènte, e pandansetan gen moun de tout nasyon ki vin fè l, se pa sèlman Ayisyen. E tout nasyon sa yo, se de nasyon ami ke yo ye, de peyi kote yo vini an. Epi, vwala yon moun ki vin pran sitwayènte ou, epi yo di w, bon, e ou pral mache sou drapo w la, konprann, epi apre sa w ap chire l, epi w ap boule l, epi w ap di w pa rekonèt peyi sa ankò. Sa t ap vrèman pa fè sans. Pa gen okenn anyen konsa ki repete. Men se tou senpleman yon sitwayen adoptif ke w vin ye. Se yon dwa legal ke yo ba ou pou fonksyone nan peyi a, ki vin pase kòm yon dezyèm peyi, yon peyi adoptif. E w gen dwa pou w revoke sitwayènte sa a nenpòt lè ke w vle. Si toutfwa w se yon sitwayen ayisyen ou t ap viv Ozetazini oubyen Kanada oubyen ann Ewop, swa Lafrans oubyen Almay ou Angletè, ou pa vle sitwayènte sa ankò, ou gen dwa ranpli yon aplikasyon, ou revoke li, ou renonse avè l. Pa gen okenn pwoblèm nan sa. E ou pa pral peye yon pakèt lajan pou sa. Ni ou pa bezwen avoka pou fè l pou ou. Ou kapab deside fè sa ou menm trè senp. Donk pou montre w ke ou pa vrèman yon sitwayen peyi sa a, kòmsi nan tèm de nati. E lè w ap viv nan yon peyi konsa, ou pa janm santi vrèman ke ou fè pati entegral peyi a a 100 pou 100. Paske san nasyon pa w la, se li k ap koule nan venn ou. Jan nasyon an panse, se konsa w panse, se konsa w viv. Pa egzanp, ki Ayisyen k ap viv Ozetazini ki pa anvi manje yon pla griyo, yon bon pikliz byen cho? Ki Ayisyen tou k pa anvi manje yon diri a dyondyon? E se konsa yo manje lè yo nan peyi etranje. Tout Ayisyen kenbe kilti lakay yo. Keseswa yo te fèt Ozetazini, keseswa yo te fèt aleksteryè dèzetazini. Ebyen, lè w ap prete sèman pou pwosesis pou w kapab rive genyen sitwayènte sa a, kisa yo fè? E m te gentan di kòman ki pa ou dwe gen yon paspò omwen 5 an oubyen 10 an, li pral depan de peyi, de lwa peyi kote w ap viv la. Epi, lè w rive nan peryòd de tan ki aksesib pou fè demann sitwayènte sa a, w ap ranpli aplikasyon an. Lè w fin ranpli aplikasyon an, ou peye frè sitwayènte a, epi w voye ni resi a, ni anvlòp la ki gen aplikasyon an, ou voye yo mete yo nan, ou voye yo ale, epi y ap resevwa yo, nan kèlke mwa yo kapab ekri w pou yo di w yo resevwa aplikasyon w nan, e li an kou, pwosesis la an kou, e yo kapab voye yon liv ba ou, swa elektwonik oubyen yon liv fizik pou li, pou kapab e prepare w pou egzamen. Liv sa a baze sou edikasyon ke w bezwen konnen etanke yon nouvo sitwayen nan peyi sa a. Fòk li gen jewografi, li gen istwa e kilti ladan l, epi lwa peyi a tou, ou sipoze genyen yon ti nosyon de lwa peyi a, kòman moun fonksyone, lè lwa lè pli basik. Epi lè w al pase egzamen an, lè w pase, yo di w konpliman, epi yo kapab, kèlke jou aprè, yo fè w siyen, epi kèlke jou aprè, yo kab voye yon lèt ba ou pou yo di w oke, men kilè pou w vin prete sèman. E lè w fin prete sèman, lè w al prete sèman, e yo fè w, se yon bagay ki trè senp, ke yo jis mande ou pou repete. E selon relijyon w, si w, yo ka di w si w vle, ou gen dwa vini a yon bib, e oubyen yon liv relijye, e oubyen yon liv sakre, selon relijyon w. Oubyen tou, ou gen dwa pa vin a anyen. E, pa egzanp, ou an Ayiti, ou se yon moun, ou se sitwayen yon lòt peyi, epi w vin enstale w ann Ayiti, ou vle vin sitwayen ayisyen, pa egzanp. Ebyen, sa k pase? Lè w ap prete sèman an, y ap fè w leve men w anlè, e pou di ke e ou di non entèl entèl, epi mwen jire pou mwen sèvi Ayiti kòm tout sitwayen, pou m pwoteje peyi mwen, kilti mwen, e pou m travay nan benefis peyi mwen e reprezante l tout kote m pase. Men pa gen anyen pou wè avèk drapo. Sa pa egziste. Donk, se yon sèman solanèl ke w fè pou rete yon bon sitwayen. Se tou. Ou fè yon sèman solanèl pou reste yon bon sitwayen. Se pou sa ke m di w, gen bon sitwayen, gen movè sitwayen. Yon bon sitwayen, se yon moun ki respekte lalwa, les normes et les principes. Yon movè sitwayen, se yon moun ki dezobeyi lalwa e ki fè bagay ki hors de la loi, ki merite pou l jije pou ale nan prizon, pase tan nan prizon. Epi, apre ke w fin prete sèman, ou siyen sètifika de sitwayènte w, selon lwa peyi a, yo gen dwa ba ou 24 èdtan, oubyen selon sistèm elektwonik tou, paske aktyèlman tout bagay sanse elektwonifye, donk pou bay ase de tan pou dokiman w nan antre nan sistèm nan. Paske si w al aplike pou yon paspò menm jou a, e sètifika a gen yon nimewo ladan l, nimewo a gen pou l pran yon ti tan pou l rantre nan sistèm gouvèneman an. Si l poko rantre nan sistèm gouvèneman an, lè w al aplike pou yon paspò, li kapab rejte paspò a. Paske l ap rejete nimewo a, ou p ap kalifye. Men pou rezon sa a, ou kapab oblije tann 24 èdtan, epi pou aplike pou yon paspò peyi kote w vini nouvo sitwayen sa a. Ebyen lè sa a, lè w fin gen paspò ou, w ap kapab vwayaje nan plizyè peyi san ke w pa bezwen yon viza. Sa depan de ki peyi ou gen sitwayènte sa a, sa depan de valè paspò a e ki relasyon diplomatik ke l gen a lòt peyi ke w prale yo. Donk se osi senp. E si yon moun di w yo fè w chire drapo peyi w, se manti. Si yon moun di w yo fè w mache sou drapo peyi w, se manti. Si yo di w yo fè w boule l tou, se manti. Men yo tou senpleman ba ou yon dwa legal pou viv nan peyi sa a, menm jan ak tout sitwayen. E ou gen dwa pou w revoke l nenpòt lè ke ou vle. Donk pa gen oken pwoblèm nan sa. Donk m espere ke w te konprann e nou envite ou pou enskri e pataje videyo sa yo chak fwa nou voye yo. Ou kapab pataje yo avèk zanmi w e konsa plis moun ka rive e gen kontwòl pwogram nan e konsa ansanm nou kapab travay nan benefis Ayiti e chak grenn Ayisyen. Pase yon bon moman. Babay.